Sa k ap pase m la? Hey, Jezi wa! Bonswa, bonswa mes amours, bonswa, bonswa zanmi mwen yo, bonswa, bonswa mis amores. Sa mwen vin montre nou, mwen vin montre nou, lè, e, sonje m te sot fè yon tretman ki gen kawòt, ou mete lwil kokoye, lwil doliv, anplis lwil zanmann. Mwen vin montre w ke, pa egzanp, mwen te fin fè tretman an, lè m fin lave cheve an, epi m seche li, m pase yon bwòs ladan. Men bwòs ke mwen itilize an. La, bwòs sa bon, li bon pou cheve nòmal, li bon pou cheve ki pèmanant. Lè m di cheve nòmal la, tankou cheve natirèl yo. Paske la, li gen bouton, ou ka monte li si w vle li plis volim, pi cho. Pa egzanp, moun ki gen cheve natirèl, ki ta renmen detire cheve, bwòs sa, li bon anpil, li bay bon, bon sèvis. E mwen pa tèlman renmen al nan studio, paske lè mwen ale, yo pa lave cheve an, m pa satisfè. Dèfwa, lè yo fin lave cheve an, m toujou santi po tèt mwen ap grate m. Lè se mwen ki fè afè m, mwen pi byen pran san mwen pou mwen fè l. Wi, bwòs lan, ou ka itilize li menm ke ou gen pèmanant oubyen cheve natirèl. Si ou fin itilize bwòs sa, ou ta renmen cheve a parèt pi swa, ou ka use fè sa. Epi sa mwen remake tou, mwen remake e lè mwen fin fè tretman, kòmsi m wè cheve an on jan pouse plis. N ap gade. La, cheve rasin nan pa tèlman detire, tankou pa egzanp si se nan salon m t ale, tankou lè w pase blo an, li pa fè menm travay avèk sa. Paske sa li gen yon fè nan mitan li, ti bwòs yo pase blobe a, yon ti bwòs ki gen dan fen fen, menm ke bwòs sa dan li ta fen, pa t ap janm ka pase li nan rasin cheve a, paske lè w konekte li, li vrèman, vrèman cho. M ap montre nou ke jan cheve an ye, lè w fin pase tretman an, lè w fin mete tretman an, e cheve an gen yon fòs ladan li. Li fè cheve an vrèman an sante. N ap gade, ou mèt detire li, cheve an vrèman, vrèman djanm. Epi ou mèt rale li konsa, pa gen yon grenn ki degrennen. M konseye nou, medam mwen yo, fè tretman sa yo pou ka chwazi yon pwodui, pa egzanp, yon fwi ki ale ansanm avè l. Lè m fè plizyè, se paske si ou menm ou renmen stil sa, ou ka fè li. Fè li, ou p ap egrèt. W a ban m rezilta. Michelle renmen nou anpil, se tout sa m te pot pou nou, m te just vle montre nou. Men rezilta a ke lè ou fin pase tretman nan cheve an, men kijan l te vin ye. Bye bye, à la prochaine si Dieu veut. Pa bliye subscribe ou s'abonner pou nou ka jwenn plis videyo. Toutotan li an wouj, ou poko janm subscribe. Li sipoze gri. Mwen renmen nou anpil. Bye bye.